gentan gen 22 pitit, pitit avèk pitit pitit, swit pitit pitit, m gentan gen 22. Bon, gen sa k pral lekòl, m pa gen yon patat pou m fè timoun nan kado. Gen sa k pral nan inivèsite, m pa ka fè l kado 200 dola menm pou l achte yon chemizèt. Pou nou lage yon peyi, pou leta lage yon peyi, pou yon senatè, pou yon nèg li ame, yon kolonn nèg li ame, nan yon peyi bay tout, ap atake tout moun de byen, ap atake jounalis, bon, menm radyo Zenit, radyo, padon, m ap di radyo Zenit, m ap di, gen yon radyo ki rele, radyo, kisa ankò a? Dinite FM nan Petite Rivière de l'Artibonite. Nèg yo al menase radyo a, bon m pa janm tande bri radyo sa ankò, yo fè l, yo fèmen l. Nan yon peyi. Poukisa? Poukisa? Jounalis se katriyèm pouvwa. Se li ki pou ede yon pèp, se li ki pou ede yon peyi avanse. Se li ki pou di yon pèp sa k ap pase. Ebyen jodi a, nèg yo, menm laprès nèg yo vle kraze tèlman yo swaf pouvwa. M ap mande èske l ka gen eleksyon nan kondisyon sa yo? Menm lekòl èske nou ka kite lekòl ouvri anndan komin Ti Rivyè Latibonit? E si moun Ti Rivyè Latibonit te la, te fèmen tout kote leta ap travay, anpeche jij depè fonksyone, pa ka voye manda. Wi, on nonm gen dwa, jij depè pa gen dwa ta fè manda pou arete on nonm di l ap regle pyès, li pa ka regle pyès afè, paske pa, gang yo la, pa gen moun ka rive anwo yo. Si gang yo moun pa ka rive anwo yo, jij depè pa gen dwa ap fonksyone. Kat elektoral y ap fè yo pa gen dwa ap fèt la anndan vil la. Yo pa gen dwa ap fèt. Biwo lakomin fèt pou fèmen, pou lajan pa antre nan kès leta nan komin nan. Paske si gang yo pran mezi kès, bon, machin Ti Rivyè mezanmi k ap fonksyone la. Chak grenn pasaje fò machin, k ap fonksyone la nan machin yo la. Fò 10 dola wi pou nèg Savyen yo wi. Nèg Savyen yo, yo gen, yo mete kazèk yo. Mwen menm te konn bay papye bèf, yo jwenn yon pakèt papye, ansyen papye lakay yo. Yo repwodui papye sa yo, vann bèf moun. Yo gen nèg tout espesyalman k ap vann bèf Ti Rivyè a dezam pou yo. Tout bèf moun dezam. Gade, lè n ap gade Odma, madanm ni pa t gen menm yon ti poul. Madanm Odma gen dwa gen 10 bèf, tout se bèf yo vòlò. Ale, kraze moun, kouri dèyè moun, pran bèf byen lòt moun yo, epi nèg yo vòlè bèf. Nèg yo al bò lavil, yo leve mezi, men gen bèf bò lavil k ap fè pitit Savyen la. Nèg sa yo tèlman yo ame, lapolis pa pran disizyon. Enben mesye, si nou chèf, kite peyi a ba nèg yo. Pa gen lòt chwa, nou pa gen chwa. Se kite peyi a ba nèg yo. Si pou leta pa ka kraze gang Youri sa la, se pou yo kite peyi a ba nèg yo. Konprann? Se pou peyi a rete nan men nèg yo, epi nèg yo a degaje yo a peyi a pou tout Ayisyen kite peyi a, bay Youri prezidan peyi a, ansanm avèk gang li yo. Jodi a mwen se nèg yo, lannkizè sa yo ki t ap simaye bal, simaye bagay, sa k Maxène ap la tèt. Gade, anndan, li gen yon lòt eleman ankò k ap travay nan, ki gen yon non, ki moun dezam. Non misye m pa ka sonje la wi. Misye se moun dezam. Misye gen yon eleman k ap travay avè l ki rele Inè. K ap finanse gang sa yo, bay gang sa yo kòb, kòb la ou menm ki mèt tè a ou pa ka bay li. Inè gen dwa pote nenpòt 30, 40 mil dola bay gang yo. Pou yo bay gang yo pou yo peye pran tè moun epi l ap travay tè yo. Lè m sonje non eleman an m a bay li sou lèzonn. Misye moun dezam, l ap travay nan APN Senmak la. Konprann? Se zanmi Inè l ye, se misye ki lage Inè ap achte tè abitan yo, ap tòtire abitan yo. Bon, li te pran yon ti fanm, li pran avèk yon ti fanm Savyen dou ki rele Martine, eleman sa. Ap finanse nèg yo, tout nèg sa yo nèg k ap finanse nèg yo. Bon, jis pou m fè, pou m fini, m ap di, avèk pèp la, ki kote nèg yo jwenn lòt mwayen ankò pou yo fonksyone? Yo gen mwayen anndan palè nasyonal. Anndan palè nasyonal yo gen mwayen an, li gen yon mizisyen palè nasyonal ki vann yo zam, yon mizisyen anndan lakou palè nasyonal. Li gen yon polisye anndan komisarya Senmak la ki travay de konsè avèk mizisyen palè nasyonal sa. GPN sa, anndan li. Se moun sa yo, se tout se moun k ap finanse nèg Savyen yo, mwayen pou yo fonksyone. Se yo k di sa daprè sous m genyen, m jwenn sous, kote m fè rechèch, m jwenn kèk sous ki pale ki kote nèg yo jwenn mwayen. Yo gen yon eleman k ap soude nan lakou Dòlsine a, ki rele Wobè. Misye se yon espesyalis li ye nan afè ranje zam. Tout pwoblèm zam nèg Savyen yo genyen, se Wobè sa, se li ki ranje yo. Misye ap soude lanbè. Se li ki ranje zam sa yo pou nèg yo. K ap detwi lavi popilasyon an konsa. Dènyèman, yo te pran yon misye, yo te pran yon motosiklèt misye, m pa konnen, swa nan men yon chimè, epi polis yo menm ap arete moun mal. Polis yo ap arete moun san konnen. Li gen yon baz ki rele Ti Grif. Gen Gran Grif, gen Ti Grif. Savyen. Prezidan ba l Ti Grif la al nan foutbòl, yo arete li, yo lage l. Nèg yo arete anpil nèg ki konsène, se sa k fè gang Savyen an pa detwi tou. Malgre senatè a t ap lage yo. Konprann? Paske lòt nèg ki te rele pa m te pran, se li ki te voye lage l. Moun li te voye al pran nèg la te rele, se yon ansyen depite a la kandida, yon ansyen, yon èks kandida ki te rele Louiner Fontil. Se misye ki t al pran nèg la yon samdi swa anndan komisarya Senmak la. Oke? Alò, pèp la, m fè nou konn tout bagay sa yo. Jodi a, m fè mesaj sa pase. Nou tande li pou nou konn ki kote nou ye, paske mwen nou anpil nou pè pale. Mwen, m pa ka pè pale ankò. Si nèg yo t al pou tchwe m 10 dawou 2018, nèg yo ale pou tchwe m, 27 nèg al pou tchwe m, bon, nèg yo pa ka tchwe m, pitit mwen tout te la, akonpanye nèg yo, nou twòp di, bon, nèg yo, nou twòp di yo, pitit mwen ba l lòd pou l te detwi m, se li menm k ap ranse avè m, ke l pa t gentan tchwe m deja. Tout nèg yo konnen m anfas yo, m pa gen dwa pè denonse yon nèg konsa. Swa m mouri, lòt moun yo viv alèz. Lapè reye pou lòt moun ki pa mouri yo. M pa gen pwoblèm sa. Pou nèg ka pè di se entèl m rele. M pa gen pyès deklarasyon m ap fè pou m pa di se mwen k rele Jean Telasco. Se mwen m ap denonse nèg yo menm nan vòl y ap fè. Kòb yo pa, nèg yo se vann tè. E fè m di nou sa tou pèp ayisyen. Ni ou menm, si w ta tande odyo sa tou, nèg Jean Denis yo, ki ta tande odyo sa. André Saint-Louis a Sauvelson, se nèg sa yo ki kenbe kòb pou Odma, wi. Se nèg sa yo ki kenbe kòb pou Odma. Ou wè nèg, nou wè, mezanmi, fò nou ta klè. Ki sa yo André Saint-Louis ta ye? Pou moun ap tchwe moun konsa, pou André Saint-Louis di l sot Negriyèl, l ap vin kreye mwayen pou mete lapè. Manti. Nèg yo pran tout byen moun gen nan Savyen, pou nèg yo tchwe tout kalite moun sa, anndan komin nan, nan moun ki vizib sèlman. Nèg yo tchwe 9 moun. Yo tchwe lib, vizibleman nèg yo tire. Gade lotrejou la, poko gen 4 jou la depi non twòp tire yon ti fanm. Ka pran yon nonm si w pa gang parèy nèg yo, pou w di w pral mete ou dèyè negosyasyon. Negosyasyon kisa? Se leta, lapolis ki gen dwa negosye avèk nèg sa yo. Swa nèg yo merite prizon, pase dè zane nan selil yo oubyen kondane a pèpetite. Zak nèg yo fè. Si yo pran yo ta nèg sa yo pou moun ta al viv, ki moun ki ka pran responsablite di w pral viv avèk nèg sa yo anndan premyè seksyon an? Yon premyè seksyon gen 42 mil moun an 2003, e kounye a m pa konn konbyen moun ki gen ladan l. De 2003 a no jou la, nan 2019, sa fè 16 an. Nan 16 an, premyè seksyon an te gen 42 mil moun. Lè sa a, Lyankou te a 40 mil moun. Premyè seksyon an gen moun pase Lyankou. Jodi a, pou nou pran premyè seksyon konsa ki te ka yon komin, ki gen yon bèl popilasyon anndan li, jodi a pou yo lage l ba yon ti gwoup gang, yon senatè pran, ka y ap vin nonmen non depite pwofàn nan afè, m pa di pwofàn pa t nan koken gang nan non. Se lòm li ye, m pa di l pa t ladan l. Si l te ladan l avè nèg Jan Deni yo l te ye. Lè sa e nèg Jan Deni yo ki te an vigè, ki t al tire nan eleksyon an. Li gen yon fanm ki rele Katiana ki nan prizon, ki te tire yon fil kab, ki te tire kadna a, ki pete kle a. Fanm sa nan prizon toujou. Nèg sa yo pa t ko moun, nèg kolonn Odma k ap di l travay pou pwofàn, li pa t ko moun. M wè se yon montay li ye. Senatè, reprann ou, al wete gang ou an, 3 plomen non pwofàn la. Ou bezwen parèy. Si pwofàn konn nan gang a nèg Jan Deni yo l te ye. M pa t konnen l ta nèg sa yo. M konnen l ta nèg Jan Deni yo, m konn tande non l a nèg Jan Deni yo. Lè eleksyon an, yo te di nèg Jan Deni yo k ba l gang, yo pran tout bwat bilten moun. Sa tout moun te konnen li. E nenpòt ki ki pa t konprann sa, sonje sa, resezi non de sa. Lè sa nèg sa yo pa t ko, nèg sa yo pa ko gen tou, pa ko gen 2 zan edmi depi yo bagay la. Se apre lè yo fin touye nan gang ki vin apre 21 yo, yo vin, 21 vin mouri, yo vin touye Francky, se apre nèg yo touye Francky, sa nan mwa davril konsa, oubyen nan mwa desanm konsa yo touye Francky. Ebyen se la nèg yo, desanm swa desanm 2017. Ebyen se la nèg sa yo pran pwomosyon. Nan eleksyon ki te pase lè pwofàn nan, nèg sa yo pa t ko, pa t ko nan sou men yo. Yo t ap fimen ti marigwana. Lè sa, nèg kouri, nèg sa yo kouri lè nèg Jan Deni yo vin ap tire. Kouri nèg sa yo kouri. Se pa pyès nèg ap lonmen non pwofàn. Se sa k fè mwen depi gen nèg yo lonmen non, yo pa nan bagay yo vre. Ebyen jodi a, frè m sè m yo, mwen kite nou la nou tande tout sa Rosemon Jean di. de senatè a. Mwen m di nou la 98 pousan nan Latibonit. E m kwè nan apre manifestasyon tou nou te tande kote radyo Ginen te rele nan Plato Santral kote senatè a ta pral bay 1000 goud. A pral bay moun 1000 goud pou al nan manifestasyon. Nou te tande bagay sa kote pèp Plato Santral la te kouri dèyè l. Nou tande ankò kote pèp nou gen si nou pa gen vò sa la gen odyo nou tande kote e moun Sen Michèl te kouri dèyè l a tout Jil Kantav. A m ap di Jil Kantav a tout senatè Kantav. Konprann? Te kouri dèyè nèg sa yo pou wè kote nèg sa ap file antre nan machin popilasyon chemiz chelwaz la kouri dèyè yo. Pou malvèsasyon, mal jere. Kounye a m pa konn kisa moun ap di m de nèg yo. Ou pa wè se tout gwo privilèj yo, gad Latibonit sa lèd! Tout gwo prezidan chanm la yo pase. Sa lèd! Se kot senatè konn afè kòb anndan yon komin. Kon se lameri, se majistra k regle afè kòb. Kounye a se senatè ki jere afè kòb. Si konbyen kòb ap vini, senatè nan men senatè pou l tonbe pou jere yon komin. Yon zòn. Kote m konn tande bagay sa nan gouvènman pase yo? Se pou yo ka souse lajan peyi a, kite moun ap mouri avèk grangou, avèk lafen. Hein? 3 ka moun ap mande, ou pa ka moute yon machin moun ap mande. Senatè yo ki mete tout bagay sa yo nèt a depite yo. Se lachanm nan ki pou, lachanm nan mande pou yo rekòmanse, pou nou vote lwa. Senatè ki gen kè a la men, ki patriyòt, pou nou, ki mande pou nou vote lwa. E, daprè mwen menm, se pa komin se yon grenn depite ki ta pou genyen. Yon sèl grenn depite ki ta pou genyen nan chak awondisman. Pou ta gen yon depite ki pou jere tout lòt komin ki vini fè swit nan lòt komin yo. Pou te ta fè chanm sena menm jan a lontan ankò. Twòp senatè ap souse lajan peyi a. Lajan k peyi a genyen mesye, lajan k pou bay tout moun, tout, bay tout ayisyen kòb pou yo manje, kòm prezidan te di l ap ba w manje, pou manje nan asyèt ou. Gen lajan wi ki te pou met manje nan asyèt moun. Senatè yo souse lajan yo, tout bwat leta nan ona, w ap tande ki kantite kòb Gracia Delva leve, ki kantite kòb depite Latòti,